Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen konnen deja nou pa anfòm. Nou pa anfòm paske gon maladi ki ap simaye anpil pwoblèm nan tout mond lan, ke yo rele Covid 19. Pandan maladi sa ap simaye anpil pwoblèm, men gen moun tou ki itilize l pou simaye anpil move enfòmasyon pou bay moun plis strès. Donk se rezon sa a ki fè mwen vle fè yon seri de videyo, e nan seri de videyo sa yo, mwen ap pale de yon mit de sa moun di de viris lan e kisa lasyans di li menm. Jis avan, non pa mwen se Claudy Jean Pierre, mwen se yon etidyan an epidemyoloji nan Inivèsite Texas e mwen ap fè espesyalite m nan rechèch sou fanm ak timoun e maladi enfektyez. Youn nan premye mit n ap pale jodi a, se paske gen yon moun ki pran kowona ki gen 6 lèt ladan l, epi ki asosye chak lèt yo avèk yon chif selon de pozisyon yo nan alfabè fransè a. Tankou pa egzanp, kowona gen 6 lèt, li pran 6 chif la, epi C ki se twazyèm lèt nan alfabè fransè a, li pran chif 3, answit swit, li ajoute yo ansanm, ki vin bay 666. Avèk 666, li asosye maladi an ki se Covid 19, pou l ta di ke se fen mond lan, li asosye l ansanm avèk mak de la bèt. E si w se yon moun ki se kretyen, ou konn kisa mak de la bèt lan vle di. Ok. Lòt bagay ankò, gen moun ki ta fè kwè ke maladi sa se yon maladi ke yo kreye nan laboratwa pou detwi lavi moun paske yo estime gen twòp moun nan mond lan. Sa te ka vrè paske gen moun ki fè sa, men yo konn fè l le pli souvan, yo itilize laboratwa yo fè maladi sa yo, yo itilize maladi sa yo kòm zouti de gè pou kontrekare lòt peyi. Men nan ka pou Covid 19, poko gen anyen ki pwouve sa e nou pa ka di l, nou pa ka aksepte l. Kounye a nou fin pale w de kèk mit. Kounye a nou pral pale w de definisyon de maladi an epi viris lan tou. Paske toujou genyen de bagay ke w dwe konnen, se viris lan epi maladi l bay lan. Tankou pou Covid 19, se li ki se maladi an, men viris ki bay li an, li rele SARS-CoV-2. SARS-CoV-2. Covid 19, kote non sa a sòti? Kòman yo fè fè l? Ok, an nou dechifre l. CO, ki vle di kowona. Se paske viris lan soti nan fanmi kowona. VI an ki vle di viris, epi D ki vle di disease, se yon mo anglè ki vle di maladi. Epi chif 19 ki dèyè l lan, se paske se an desanm 2019 premye ka maladi a te anrejistre. So sa vle di, sa pa gen anyen pou l wè avèk mak de la bèt 666. Kounye a, an nou pale de viris lan. Viris lan, li gen yon sig. Sig lan ki se SARS-CoV-2. E si n ap dechifre sig lan pou ou, S lan ki se severe, A ki se acute, R respiratory, S syndrome, CO corona, V virus, epi chif 2 ki dèyè l la, se paske an 2003, yo te dekouvri yon viris deja nan menm fanmi sa a. Pou fè diferans pa rapò avèk sa yo te dekouvri an 2003 a, yo mete yon chif 2 dèyè l. Donk sa vle di sa a se non viris la. Nou ta ka poze kesyon, pou ki rezon ke viris lan gen yon non epi maladi l bay la gen yon non? Nòmalman se konsa l te toujou ye. Ann pran pa egzanp, yon egzanp ke w konnen trè byen, VIH avèk sida. VIH, nou konnen se viris lan, epi maladi l bay lan, li rele sida. Ok? Donk se konsa sa te toujou ye. Se sa k fè w ap wè nan ka pou Covid 19, Covid 19 se maladi an, epi viris ki bay li an, li rele SARS-CoV-2. Kounye a, se kilès ki chwazi non viris lan e kilès ki chwazi non maladi an? E sou kisa yo baze pou yo chwazi l? Non viris lan, se yon komite ki chwazi l. yo rele komite sa a ki gen yon sig ICTV, ki se International Committee on Taxonomy of Viruses. Se yo menm ki la pou chwazi non viris lan. Sou kisa yo baze? Yo baze sou estrikti jenetik viris lan. Sa vle di lè yo egzamine viris la nan laboratwa, yo wè ki fanmi l, ki sa k fòme l, epi apati de la, yo chwazi non viris lan. Gwoup ki chwazi non viris lan, se pa li k chwazi non maladi an. Pou ka kovid 19, se WHO, ki se World Health Organization. Se yo menm, 11 fevriye 2020, se yo menm ki te vin avèk non kovid 19 lan. So, kovid 19 lan pa gen okenn anyen pou l wè ansanm avèk mak de la bèt. Mèsi paske w t ap gade ti videyo sa. Swetan ke ti videyo sa te ede w konprann anpil bagay de viris lan e maladi an tou. Donk, pataje l ansanm avèk zanmi w, pataje l ansanm avèk fanmi w. Si toutfwa w ta gen yon kesyon, ou ka kòmante anba videyo a, oubyen tou ou ka inbox mwen. Ok, si m gen yon repons, mwen ap fyè pou m pataje l ansanm avèk ou. Si m pa genyen l tou, si m pa konnen l, e pa gen anyen mal pou m di w ke m pa konnen. Ok? Donk, e mèsi. Yon lòt fwa ankò, si w bezwen plis enfòmasyon, ale sou sit sa ki se who.org. Se yon òganizasyon ki responsab maladi e ki, kèlkeswa maladi li ye a, atravè mond lan. Ok? Mèsi.